Ey zanmi m, pa ale. Gade videyo sa jiska lafen, ou pap regrèt. E pa bliye abòne avèk paj la pou pa rate oken videyo nou yo. Pataje, like, epi kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse de pwojè yo. Ok, se reyalizatè nou, MKL. Are you all my personal dreams? Sòlda, m ap voye w nan bouda fake levanjil sa yo. Sa w jwenn, pran! Mwen menm Koko Lobo, m pa pè wa dèvè sa l ye a. M pral moutre w mwen Koko Lobo a. Nenpòt sa k parèt anfas mwen, se koglit. Chen! Konnya la, m voye sòlda m nan batay. M konnen pa ka pa pran nan vye ti valpa sa yo mennen ban mwen. Konnya la, m ap tann repons li. Sèlman m ok ke m rete. M ap manje ti bonbon sèl sa m ap ret tann yo la. Konnya la. Wi sòlda. Kote zonbi? Ti valpa, e pa vin avè l. Franswa bon. Ha, e konnya la moun sa yo dyab vre. Moun sa yo se dyab vre mesye. Tonnè kraze m, moun sa yo pa moun ditou. Sourit ki sourit, se lanvè lon kenbe l. Rat ki rat, se lanvè lon kenbe l. M pa bezwen pale w pou ti simagri sa yo ka pase yo dja pase mwen kokolobo. Mwen menm kokolobo. M fè 40 jou anba dlo. M premye zigouyay prason. M kwaze mèt Agwe, m salye mèt Agwe, mèt Agwe di m, abouzòt kòmandan. Pou ti simagri sa yo panse yo ka pi tè pase m, tonnè kraze m mesye, ou lanfè a frajil vre. Kounye a ban m pinisyon pou mache pye atè. Skanbay. Bon, m pa ka mache lajounen, m pa ka mache lannwit. Gwo midi zonbi ap bat. Men Bondye, èske nan dòmi m nan dòmi men m panse w pa nan dòmi. Oh, hello, sa k genyen? Ah, ou pa pale pou kò w. Ah, oblije jan peyi a ye la. M ap fè yon ti pale a Bondye, m gade sa k ka fèt pou pèp la. Wi, sè m. Paske talè a pandan m sou wout m al lakay mwen, m santi kèk bagay nan wout la. M pa konn sa m ye, m pa rive lakay. Malfektè Bolsi yo voye zonbi vin bare m. Ebyen frè m, fè pridan, paske dyab la nan zòn nou, atake nou fò wi. Sè m, menm si w wè dyab la ap taye banda l, depi Bondye pa ba l otorizasyon sou nou, li p ap ka fè n anyen. Salut, kòman w ye piti? Oh, Stéphanie, m te byen bezwen w. Ki w fè landjèz konsa? Oh, poukisa w di sa w di a, Thaï? M kwè w te di Sherline sèmante l ap manje m. E m kwaze ak Sherline, li di m konsa ou di l m ap mache ak kouto pou m touye l. Oh, mwen menm Tayou ki te di Sherline bagay konsa? Se pou sa Bondye di nan pawòl li, nan Sòm 91 vèsè 7, ke 1000 tonbe a ton kote e 10 000 a ta dwat, tu ne seras pas. Enben se love m ye, m pa rete non. Ebyen dakò frè pa m. Pridan. Ou menm tou. Gad figi manzè k ap di l pa di sa. M pral fout ou yon leson pou pa janm wè afè moun pou pale ladan l ankò. E pou te kanpe. Manman landjèz lang long, djòl pwazon. Mwen menm Tayou, mwen nan bouda w. M ap domine w jiskaske w fou. Nenpòt kote w ye, m nan bouda w. M ap met prensip sou ou. Kote Tayou manke touye m lan mesye, si pye m pa bon Tayou touye m wi. Mezanmi hey m pa gen chans menm non, yo tout timoun yo pa vle wè m non. Men m ap fè yo jwenn avè yo tou, mwen menm Stéphanie ki di sa. Tonnè kraze m! M te pale kokolobo. Manbo Keke touye kokolobo, pa gen moun k al nan antèman l. Tonnè kraze m! Si manbo Keke touye kokolobo, pa gen moun li p ap touye non. M te pale kokolobo, m te di l touye manbo Keke, l pa vle. Kounya la se pa li k mouri pou kò l. M te di l ban m al avè l, li pa t vle. Kounya e pa l ale pou kò l. Tonnè kraze m, mwen m pa prèt mouri, m pral kay jinekològ. Oh, gad kòman Estefani ye, pou l gen kè pou l kreye kalite manti sa sou mwen. Sa se pa Milove, sa l dwe gen la? Milove pitit, sa w gen w ap pale pou kò w la? Stefani an wi pitit, yè m kwaze ansanm avè l, mwen mande l si e pou sa l te fòme radyo pran nan vi an, m tande l ap di m yon pakèt bagay ou lage m atè. Bon, sa Estefani an genyen? Li wè syèl la make B pwen B, li panse se byen bon. Kounye a, malfektè lage lan po l, pou Estefani a djòl pwazon l lan lage lan po l pi rèd. Kounye a, e pran. Ou wè sa tou pitit? Mwen menm, e si pa ta genyen, pou m pa ta jwenn a Estefani? Menm si yo pa peye l pou sa, mwen menm Milove m ap peye l pou sa. Everything you know is in your mind. Manbo kijan w ye? Ou konnen, ak ginen yo, nou la n ap lite. Se pa manti non. Si se pa Bondye ak ginen k ap pwoteje nou, lè se sa nèg yo bay pou kokolobo a te pase nou deja. Pa okipe w Tayou. Teritwa sa a, se mwen ki dirije l. Epitou, li pa ka fè nou anyen sou non Ginen. Demerite non pitit. Stefani a djòl pwazon lan, kote l di l lage lan po w la, li ka touye w oubyen l fè touye w. Ou wè sa m di w? M ap rive sou li avan l rive sou mwen. Pa rete non, m ale. Dakò sista. Manbo, pou n sòti fò n veye, paske nonm sa ap mache avèk Jean-Luc gwo ginen dèyè l, lannuit menm se papa l. Men kounye a yon Stéphanie lage nan kò nou pou fini. Ou pa bezwen di m anyen. Mwen konn tout bagay. Men m konnen tou, pitit Ginen pa janm pèdi batay. W a pran nouvèl madanm. Dakò. Sa tris wi. Ou kwè yo pa janm jwenn pou zòn nan ditou. Men kounye a men espre lage nan kò nan zòn nan. Men nou konnen si Bondye pa t avè n nèg sa t ap efase. Men nou konnen Bondye pa t ap kite sa rive. Robinson, kòman w ye menm? Mwen anfòm wi frè m, sa k fè? Ebyen nou pral manje papa. Ou konnen frè m, nou oblije rele l paske se sèl li nou genyen pou nou ede. Nou pa gen lòt ankò. Si nou pa rele l, kiyès nou pral rele ankò? Se sèl li menm nou genyen pou nou rele pou nou remèt tout pwoblèm nou gen la yo. Frè, si se pa t Bondye, lè m te disparèt nan zòn nan, m pa t ap konn ki kote m ye. Kòman sa menm? Frè, pandan m nan wout m pral lakay mwen, yo voye zonbi vin bare m. Sa w di m la a? Asireman, m panse se Koko Lobo pou ki fè yon aksyon konsa. Paske se sèl li menm ki ap bay pwoblèm nan zòn nan. Jodi a, se pou m fè sa k rele Milove la peye dyòl li, paske mwen menm manbo Keke m pa janm nan pale mete. Manzè kriminèl. Mwen konnen se san w bwè. Mwen vin rele w la paske m gen yon misyon pou ou. Tifi sa ki rele Milove la, mwen vin remèt li nan men w. Manbo, non! Milove inosan. Tifi sa ki vin di pawòl la, s on Magali li ye. Se touye li t ap fè w touye Milove enjisteman. Kòmsi Milove inosan? Ebyen, m ap vire devosyon an nan mounda sa yo rele Stefani an paske mwen menm, m p ap detounen sa m ap fè a. Manbo ret trankil. M ap regle tout bagay. E pitit tchovi a ou te kondane a, ale pa rete san di ale. Ou ka kouri di sa wi paske se yo de ki nan zòn nan. Sa w di a se vre wi menn, men m plis met lan may mwen Koko Lobo ka fè sa pi vit ke Manbo Keke. Sèvitè, je w poko tonbe sou kouzen an toujou frè? Monchè, jiskensi m poko ka twouve. Se sa k fè m toujou pran lari la pou m wè ki kote m ka rive. Frè m, ou pa eseye bay sa nan radyo? Petèt moun ki jwenn li an ka eseye met men sou li pou ou. Ok. Kounya Mandou fè m wè pi klè. E Stéphanie an li menm, nan nou de. M pa prale anchè non. M ap voye kriminèl nan mounda l. Monchè, ou ban m yon bon ide. Pandan mwen sou wout la la, m ap tou rive nan stasyon radyo Danprenaj lan pou m fè anons lan pase. Freo, ou genlè pèdi bon sans ou. Sa k mete w nan radyo Danprenaj? Tifi sa w pa konnen. Li ka vann ou li achte w ankò wi. E vre frè m. Epoutan, mwen wè radyo a toujou ap byen pase wi. San manti, e li m toujou branche chak swa. Tifi sa ki rele Stéphanie an, m di w l ka vann ou li achte w. Si w pa t konn sa m di sa. Ban m ba ou yon moun ki ka fè w jwenn misye. Ou konn dekouvri lakay? Kiyès ki dekouvri lakay la frè m? Se yon jèn jounalis k ap evolye nan zòn nan ki rele Prestans. Oh, Prestans? Prestans se big mwen wi menn. Mwen konn misye, m ap rive kote l m fè sa imedyatman. Ebyen freo m pa kenbe. Pa kenbe. Ebyen ok, dakò, a la pwochèn. Ok. Milove pitit sa se wap reflechi la. Ay pitit se yon bagay m pa ka konprann. Koko lobo nan fanmi maten midi swa. Pou Estefani vini pou lap vin pwazonnen m pou mwen. Pitit, istwa koko lobo sa ap mouri m wi. Mwen tou al nan Are you all my personal dreams? Li vann tèt li, ebyen koko lobo pap kite okenn moun sou katye sa ankò. Sa pa bon non pou Sa l di w pou bagay sa yo k ap fèt la pitit? Li di m li konn tout bagay deja, Everything you li know pa is in your li mind. ale, m ap vin. Byen, m ap ret tann sa k ap pase a pitit. Epi m pa rete, m ale trè pridan. Dakò cheri. Kraze m mesye, m tande ak mare konplo sou do m. M ap tounen yon viris pou m kontamine tout. M ap fè yo bay kwè pou m, pou yo bay pata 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 pata. Tonnè kraze m mesye. Mwen pral domine lemond vre mesye, tonnè kraze m. Oh! Ki simagri sa? Manbo keke atake m tout bon vre mesye. Yon ap pase la, li mete barikad pou mwen. M konnen manbo pa janm pale met la. Si w wè l di n ap pran nouvèl, konnen gen yon bagay ki pral pase dèyè. Men sa k te rete a. Kounya Kokolobo vann tèt li pou l manje moun. Humm. Bondye wè bagay yo wi. M frajil vre mesye. Depi men pye m atè, tè a tranble toutoutoutou. Lisifè di, Koko Lobo, ou konnen w pi towo pase m. Epi pou manbo Keke pa pè l pa krent pou l ap atake m. Mwen Koko Lobo, depi m pale, dife pran sou tout moun. Mwen menm Koko Lobo, depi m atè atè, tout moun atè nan tou. Mwen menm Koko Lobo, depi m atè atè, tout moun atè nan tou. Mwen menm Koko Lobo, depi m atè atè, tout moun atè nan tou. Mariani Biden. Mariani Biden ye tonton. Ou pa prale. Ou pa prale ou menm. Depi ou depi ou bezwen ale, se nou k pou ba w. Se nou k pou ba w tikèt. Fè m ale. Si Koko Lobo pa t fè sòt li pou l al mouri, m t ap voye l Mariani Biden. Mariani Biden li ye tonton. Ale m ale. Mariani Biden ou pa prale. Mariani Biden. Oh, sa se pa kouzen Woodly a? Epi misye, Woodly fenk pran lari al chache misye wi. M pap kite misye non. Fò m ta pran l ale, fò m ta pran l pou Woodly. E ou menm ti kè vin. E ou menm w ap prale, kijan w rele? E ti kè m ap bay, kijan w rele? M ap ekri pou ou. Tonnè kraze m. M ap ekri pou ou, Mariani Biden. Banana gèt. M ap ekri pou ou, Mariani Biden. Banana gèt. Kiyès ki mete w nan eta sa? Ale m ale, Mariani Biden. Epi kouzen w lan se k ap chache w la wi. Kijan w rele? M ap keke ban m ekri pou ou. Tonnè kraze m. Mariani Biden. Sa k mete w nan Mariani Biden? Mariani Biden. Ou pa prale, m ap keke ban m ekri pou ou. Ey Stéphanie, kanpe tann mwen m pale w. Oh Sherline, sa ou gen ou rele m fò konsa mwen dwe w? Si w dwe m, ou panse m pa t ap kwaze avè w? Ou nèk wè m, w ap kache. Sa m vòlè pou ou pou m wè w pou m ap kache a? Antouka Sherline, m vrèman prese la m p ap ka rete non. Si w wè sa, w ap kanpe la pou m woule bòy met lan sòs pwa w. Paske w twò bèk fè. W ap di m kote m te jwenn ansanm avè w, m te sèmante m ap manje tay ou a. Yo, m p ap ka kite w la non menn. M ap oblije pou m mennen w bay kouzen m. Avyon ateri deja. Oh, gade eta misye. Mwen menm ki mèt, mèt al pran savon pou m al benyen, pou m al benyen nan pisin nan. Anben frè m, ann ale non. Ban m kouri ekri pou ou ka gentan ale. Mwen bon keke. Yo, ann ale non menn. Ou mèt ann ale, w ap jwenn dlo lakay, w ap jwenn savon. M ap jwenn pisin. W ap jwenn tout bagay sa yo pou benyen. Ann ale menn. Tonnè kraze m, sat avyon an. Ann ale menn. Sat avyon an. Ban m pran mayo m, tonnè boule m, men mayo m wi. Rete. Ban m pran mayo m. Gade eta misye Mayani Biden. Poko, poko, gason malè, ban m pran sandal m. Soulye m pou m met sou pipirit la. Sou pipirit la m pral mete yo. Ann ale, ann ale, w ap jwenn tout bagay sa yo lakay ou. Jete bagay sa yo nan moun nan. M pa ka, poko papa. Ban m foure enpe nan pòch mwen tonnè kraze m. Bagay sa yo, lè w bwè yo, yo dous. Pase siwo bèl anfòm sa yo. Mayo e nan pòch ou pote. Ann ale gason malè. Lè m ap moute avyon fò m met sa yo nan pye m pou yo pa voye m retounen. E toutan ou pa di m kote m te kwaze ansanm avè w e m sèmante w p ap deplase la. Oh oh, mwen pa t di Tayou anyen ki mal de ou, sèl sa mwen wè l mwen di l, mwen di l konsa, mwen wè w tris ou gèlè gen yon pwoblèm. Se sèl sa w te di Tayou? Wi, se sa m te di Tayou, m pa di Tayou anyen ki mal de ou. Fè figi zenyèz la lang long lan, m ta foule w kalòt wi. M tande w di w lage nan po Milove, ou pa konn kote w pran tande pitit. Enben ok Sherline, n ap kwaze. An, kounya, se te sèl Milove, Sherline ou ladan l tou, kounya m ap fè kokolobo pran nou toulède, mwen menm Stéphanie di sa, kokolobo m ap lage kokolobo nan bouda nou. Sa w ko wè kokolobo? Se kounya mwen nan moman. Sa se doukèt la, chay la dèyè. Mwen menm Manbo Keke, m toujou di sa, m pa janm nan siye kole ak pèsòn moun. Kote w panche, mwen drese w. Ou di w towo, se ou menm k ap dirije zòn nan, epi w wè ti bagay sa w kouri. Koko Lobo, mwen panse w te pi towo ke sa wi. Ou poko wè anyen. Se kounya mwen pral nan. Se mache w te konn mache. Kounya, se pou fè tout frekan w te konn ap fè yo ankò. Everything you know is in your mind. Mwen menm Tayou, Stéphanie poko konn ak kiyès li ye. Tayou sa gen yon fache konsa ma chérie. Stéphanie yon pitit ki nève m konsa. Oh Stéphanie sa se yon espri? Kòman tout kote se Stéphanie? An! Lè se pa koko lobo kap mache sou moun ak zonbi kounya se Stéphanie? Kap fè la pati mache. Yon sèl solisyon pou n jwenn ak moun sa yo, son plent pou n fè pou yo. Mezanmi gad jan avyon kouri tou voun voun voun. Tonnè krazem ti valva metem sou avyon san beny. Tonnè krazem men soulyem nan atè a wi. M pap ka pranl. Men avyon an kouri voun voun voun. Mezanmi pran soulyem mwen. Soulyem nan ret atè a wi. Tonnè krazem kolel la. Mezanmi. Ave male. Maria Biden li ye toutou. Si koko lobo pa tal mouri m tap voyel Maria Biden gratis. Tonnè boulem menm bliye soulyem sam pral met nan pyem. Ale male Mariani Biden pase tchekem nan Delva katafoul depi w bezwen ale pote pote 100 000 dola pou nèg krazem map voye w ale granm maten Mariani Biden. Selon mwen, 2 moun sa e 2 menm bagay yo ye wi. Koko lobo ap fout ou kout zonbi, Stéphanie menm ap touye w a dyòl pwazon l. Mwen di nou sa deja. Sèl solisyon, se fè yon plent pou yo. Mwen pap rete, m ale pitit. Ebyen ok sè Love. Sa Lovemalie ap di konsa? Bon lajistis pa konn moun sa yo. Tout solisyon moun sa yo se rache boule epi fin ak sa wi. Mwen menm Stephanie, pou Milove panse l ka anfas mwen, mwen menm kap mete yon moun kanpe m taye pantalon mezi l pou Milove vin anfas mwen. E fò m bay kokolobo nouvèl la wi. Kote m konnen manbo keke ap bay vag e pa kokolobo. E jodi a menm fò m jwenn a kokolobo. Nou pa bliye abòne, pataje, like epi kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse de pwojè yo ok se reyalizatè nou MKL.